Wè, bon gade mwen. Ni ou menm, ni ti patnè a mwen an la, nou deja sou lis nwa. Si w wè pa deside renmen avè m ou menm, se yon karyè n ap monte avè m, oke? Depi lè w fin lekòl la, se nan mouda l ou kole. Sèlman, atansyon, pa kapon, oke man? Ou konnen li t ap mye si w ta kite w gide pa jantiyès ou. M ap tann ou, etandone ke m te nan wout mwen m ta prale. Bòn jounen. M ap mete l, men pa panse se pou pawòl ou yo, se jis ke m gen vòlò. Se mwen ki pi gwo malfektè nan lekòl la, oke? M p ap pale w yon dezyèm fwa. Précédemment, tout le monde axait sur le véritable rôle de l'école dans une société. À l'opposé, on a ignoré des intrigues qui méritent d'être dévoilées. Probablement, dans un établissement, il existe plusieurs loteries. Certains groupes qui cherchent le libéralisme éducatif ou encore l'autonomie intellectuelle. Bien entendu, des autres clans escarmouchés attendent fébrilement l'arrivée d'un jour pour voir les vraies faces cachées de leurs camarades. Évidemment, une journée de couleurs. Yo, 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 men misye menm. Wè men, se sa m vle m pa fè jodi a la. Yo, ki tenten w ap fè la? E fout anndan lekòl ou ye la, men ann ale men. Gon patnè nan lekòl lan la menn, misye rele Black Da menn. Nèg yo arive frape m wi menn. Jan di m nan wi. Sa fè lontan m wè nèg yo pa vin nan lekòl la ankò menn, m pa konnen si se direktè a k mete nèg yo deyò menn. Paske m te pot plent pou nèg yo. Nèg yo frekan papa. Sove la papa. Enben m ap avè w menn, men ou pa, e pa fòseman kòmsi m avè w la pou m al goumen pou ou. Ou konprann sa m ap di w non? Non, fò w ede m, fò w ede m. Men m ap avè w baz. Men mon slap fò n bay nèg yo papa. Enben menn. Ou fè taekwondo menn. Pa gen pwoblèm. Enben baz, nou te byen, m te byen kontan pale ansanm avèk ou. Nèg konsa m t ap chache papa. Enben pa gen pwoblèm, men fò w mache sou prensip yo, konprann? Ya, alèz, alèz. Kounya nou se zanmi papa. Alèz wi. Men fò w fè bagay w avèk prensip men. Mezanmi timoun, konsa lekòl la pral fèmen la, n ap byen manke m. Mwen menm sa pa etone m non paske lakay mwen pa gen moun. La bon pou ou kounya, w ap makiye lakay ou. Se pa sa w te bezwen. Timoun, n ap vrèman manke m wi, sitou pou moman sa la. Nou konnen m sèl, sa vrèman fè m mal. Ou pa bezwen enkyete w non Micha, n ap vin lakay ou. Bon ou menm menm menm, lekòl tou pral fèmen, m wè w ap vin pi fat. Fò w toujou fè spò wi lè w lakay ou. Timoun, on move nouvèl m sot pran la wi. Nani fè aksidan l prèske mouri. M panse yon nouvèl ki pi enpòtan w t ap vin bay la. M panse nan mòg ou t ap vin di li. Non Micha, m pa dakò avè w non, pa rann mal pou mal. Paske si nou te rann mal pou mal, nou pa t ap pran mete nan twou pa nou. M te fè nou yon mal? Ah Micha, c'est pas le moment. Kòman l fè fè aksidan sa menm? Pandan l ap vin lekòl la. M vrèman dezole pou zanmi w lan wi. Antouka m swete l retabli. Mèsi men daprè sa m tande si ta gen pi mal se lanmò ki pi mal. Enben kisa n ap fè medam? N ap met ansanm pou Emmanuella mennen n al wè l? Li t ap bon vre wi. Men domaj, yo transfere l nan yon lopital ki pa pre isi a. Mwen espere l pa mouri, mwen m p ap ka rete non manmi. Micha! M vrèman dezole Micha pou tout sa k te pase yo, sa mwen menm avèk Nani fè w yo, sa vrèman fè m mal pou jan nou te alèz epi nou separe, m vrèman dezole. Kisa n ap kanpe fè la medam? Ann ale non. M ale wi. M ale. Bon, m pa fin asepte a sa w di a, men sèl ti konsèy m te ka ba ou, avan w aji fò w ta reflechi avan. Fò w te ka met nan tèt ou, m pa ta ka antre sou yon moun konsa san m pa rekonèt li, menm lè yon sèl fwa m te kwaze avè l. Se jan m di w la, fòk nou reflechi avan n aji. Bon, m poko prè pou m tande w. Monchè o, bagay la vrèman etone m papa, m pa t panse si lekòl la t ap fèmen akoz maladi a non men. Ou pa tande nouvèl la menm? Ah e sa m tande menn, bagay sa twò fòkè menn. Kè n kòmanse alèz la menn. Yo, m te santi menn amitye a pral mache menn. Non, men sa n ap fè menn. Etan done ke w te gentan eksplike m kote w rete menn. Ya. Ou ka vin lakay la tankou lè m ap fè ti antrènman an bagay sa, ou ka vin wè m, ou konprann? Ou ka vin wè m. Epi fò w montre m kay ou tou pou m ale, ou konprann? Si m vin lakay ou èske w ap tou aprann mwen ki nan mouvman yo? Sa pral depan de ou menm. Fò m ta tou antre tou papa. Non, pa gen pwoblèm. Depi bagay pozitif w ap regle konnen m ap toujou la. Paske gen twòp nèg ki frekan deyò a menn. M di w sa deja menn, karate pa aprann pou al bat moun. Li se yon lejitim pou kapab defann ou, sa pral depan de ki kote w ye. Non, mwen menm se yon lòt bagay. Si m aprann li, e pou m frape nèg, bat nèg. Non, fò nèg yo twò frekan menn. Fò w retire sa nan ou boy. Sinon m p ap ka aprann ou la. Non, fò m bat nèg deyò a menn. Non monchè, fò w pa aprann konsa, m p ap ka aprann ou. Monchè, lekòl la menn, e pa gen de bagay non menn, ki an priyorite nan vi a menn. Ke lekòl. Ke lekòl menn. Bagay sa vin kanpe lekòl la sou nou la menn. Pwoblèm wi papa. Enben men sa w ap fè menn. Met nimewo w pou mwen menn. M ap rele w epi pou n ka pale, pou n pran randevou pou nou ka pale. Ok menn. Ok. Nou prale, n ap tou soti ansanm tande menn. Ya, pa gen danje. M ap rele w, epi lè pou nou vini menn, pou n pale, tande menn. Ya, ou mèt ban m li frè. Yo, sa k gen la menn? Ou la lontan menn? Yo, ou bay reta papa. Se pa fòt mwen monchè, yon ti blokis m pran. Bon pakèt tan la wi menn. Bon, ban m di w. Nan antrènman ou vini epi w bout jeans ou sou ou, chemiz. Tout sa w pral fè yo la, m gentan genyen yo la menn. Kòman w genyen yo? Ho, wè m gen plis ke 2 zèdtan la menn. Sa vle di se fim m ap download la. M gentan wè tout kou w pral fè yo. Wè gen yon aplikasyon depi yon moun ap vin kote m, tout sa w pral di, tout sa w pral fè m gentan wè yo menn. M pa bezwen di anyen ankò. Ou komik menn. Hein? Ou komik. Plis ke komik frè. E mwen, m sanse pap gentan fè, bon ou pa gen, ou pa gen teni pou sa la menm. Yo, wè jan m ye a la menn, m mèt tire pye m jis anlè, moun nan te mèt nan tèt pyebwa a la ap rive menn. Enben ok, sa n ap fè menm, m ap montre w kòman pou fè ti kanpe, ti bagay, ou bon ti blokaj, bagay sa yo. Ou pa gen teni pou sa. Mwen gentan konn kanpe. E pa kanpe sa monchè, ann al kòmanse menm. Imajine w menn, konkou yon moun, kòmsi m te kapab di w, k ap ba w yon zoklo. M ap montre w kòman ou kapab, non sèlman ou p ap pran nan zoklo l ba ou a, e w ap gentan fè yon fason pou w kapab defann. M pral pran egzanp ansanm avè w, yon moun ki fè w konsa. Ou wè? M ale pou l ba w yon zoklo. M pral montre w, oke, ou pral eseye fè l sou mwen pou m montre w kòman pou w kapab defann. Ann ale. W ap ban m zoklo, w ap tire kareman. Ann ale. Wè, ou bay li, si toutfwa ou ta vle sèvi moun nan, ou pral fè l sou mwen epi m ap montre w. Ann ale. Wè, fè kout, fè zoklo a byen, fè l. Fè l, ann ale, wè. Sorry, wè. Fè l sou mwen pou m montre w. Fè l byen, wè. Wè, ou bloke l, e si toutfwa ou ta vle kòmsi sèvi moun nan, w ap refè l ankò epi m ap montre w. Ann ale, ou ban zoklo a, wè. Non sèlman ou retire l, e lè w ap retire l, bat pou pa fè konsa. Si moun nan fè bagay la avèk yon fòs, men w gen dwa deranje. Men w ap bat pou zo a parèt anlè, pa egzanp, ou fè zoklo a, zo a parèt, epi ou tou fè, ou tou fè yon zanmi ou sèvi moun. Ou kase kou l. Egzakteman. Kounye a la, m pral eseye fè l sou ou pou w kapab bay. Yeah, men se jan, wè, wè la a, kounye a e ou menm ki pral eseye. Yo! Yo! Atann, atann. Bonswa Micha, kòman w ye? Bonswa Steve. Sa etone m wi m wè w ap pase la. Kòmsi nou te gen randevou. Pa tèlman. Kote w pral la? M ap rive deyò a. M kontan wè w, malgre nou pa t gen randevou. An pasan, kisa w t ap fè la? M te ansanm avèk yon zanmi m. E kondisip ou l ye tou. Topson. So, m t ap montre l kèk ti bagay ke l te vle aprann, bagay sa yo. Se rezon sa ki fè m te la. Sa li ye pou mwen? Pou byen di w, li pa anyen pou mwen. Se jis mwen aksepte zanmi l nan lekòl la, nou te fè konesans epi vwala kwa. Ou pa di. An pasan, m te byen bezwen w wi. Konsènan bagay lekòl la yo te peye pou mwen an m pa t konn kiyès la. Vrèman, m ap raple m, m te pwomèt ou ke m t ap di w ki moun, men m pa ta vle sa fwansè w. Èske w sonje lè w t ap, apèn m ap antre pou la premyè fwa ke m ta pral nan lekòl la, epi pandan m ap soti nan direksyon epi m te fin kwaze w, men m pa t al nan sal mwen vre, m te jis rete dèyè a, m t ap koute tout konvèsasyon ou menm ansanm avèk direktè. Talè talè w ap espyone m? Non, m serye. M tande tout konvèsasyon ou menm avèk direktè lan. Epi, fason ke l t ap pale ansanm avèk ou, sa te vrèman touche m. Kòb mwen te pote pou m te peye lekòl la, m te aksepte bay li pou ou. A ki enterè ou te fè sa w fè la? M panse se yon long istwa, Micha. Men si toutfwa w ta pèmèt mwen, m kapab rezime l nan yon sèl mo pou ou. M ap koute w. Pou byen di w Micha, m pa t vin nan lekòl la pou m te akonpli yon misyon. Men, m panse si w ap raple w lè nou te kwaze anba mango yo, anfèt mwen pa t janm panse ke m t ap kwaze w sou chemen m ankò. Epi sa te byen etone m te kwaze w nan lekòl la. Denkou, tout sa k te nan may mwen te chanje. Malgre lekòl la pa gen yon bon non, malgre fason direktè an ye e kòman elèv yo konpòte yo, men m kapab di w m te gen yon rèv pou lekòl la. Men otomatikman, m te kwaze w lan, tout rèv m yo tonbe alo. M kapab di w tout sa ke m di w, Micha, franchman, se jis pou m kapab rive nan sa ke m ta vle di w lan. Mwen eseye fè tout sa m kapab, jis pou kapab dekouvri vrè rezon an. Men ou pa janm reyaji. Pa di m ke ou pa konprann mwen. Pou m eseye konprann kisa? Yon moun chwazi peche jis pou l kapab eseye sove dè vi. Yon moun chwazi manje jis pou l kapab pa rete grangou. M panse ke chak bagay gen yon rezon. Men rezon pa m nan se paske mwen renmen w. Je t'aime.